A wi, men wi papa, ou t ap chache yon chanèl ki pou ba w bon jan enfòmasyon de atis ayisyen nou yo, de politik, de tout sòt enfòmasyon, ebyen PK Media se solisyon. Oh oh, sa w gen la w prese konsa? Kalezo Live pou l eksplike kòman sa fè l mal pa rapò de dlo dèyè Widiana Boudon ba l bwè. M panse nou tout okouran de sa k ap fèt sou rezo sosyo yo pa rapò de prank ki genyen antre Widiana Boudon e Kalezo. Nou kapab wè nan jou ki te pase yo, Kalezo te fè yon prank kote ke li te mande Widiana yon plimen e Widiana te asèpte pou li te ba Kalezo plimen an e bo te gintan fèt le moman ke Widiana pral aranje l pou l ba Kalezo plimen an e se lè sa Kalezo te di se yon prank. Nou wè kòman sa te pase, Widiana pat asèpte pou videyo a te kapab pran lari, men Kalezo li menm li te met videyo a nan lari nan yon sans pou l te kapab fè anpil view, pou l te kapab fè buzz, pou l fè pale anpil. Men mwen menm mwen te panse se te jis yon prank planifye, m panse moun yo te fè bagay la pou kapab gen view, men lè nou gade nou wè bagay la chanje faz. Bagay la pran yon lòt faz. Ebyen Widiana li menm li te deside remèt Kalezo prank lan. Li lave dèyè l, li bay Kalezo bwè dlo a. E nou konnen gon koutim, m panse an Ayiti, sa pale anpil, e n ap gade, m pral fè nou wè kòman ke Kalezo te live, li t ap eksplike bagay la. Kalezo pè, Kalezo di li gen kouzen l ki mouri nan bagay sa, Kalezo gintan wè li pre lamò. Se pa blag m ap ban nou, kounya la, Kalezo li menm, nou pa konn konbyen dlo dèyè li pral bwè pou ane a, paske li fin bwè dlo dèyè Widiana, ebyen pou l kapab trete, swa ke li ta bwè dlo dèyè manman l oubyen yon ti sè l. Se pa mal, se pa bagay betiz n ap di non, men daprè prensip granmoun yo, se sa m konn tande yo di an Ayiti. Ann avanse! Ebyen, Kalezo Live li menm pou l di Widiana li mèt aranje l, l ap rive sou li. Paske sa a se pa yon bagay li te sipoze fè ditou. Ou menm fanatik yo, di m kisa nou panse nan yon kòmantè. Èske prank Kalezo te fè an premye a, èske l te sipoze lage l? Paske pa bliye ou pral fon prank, ou mande yon moun yon plimen, li asèpte. M panse la, Kalezo ta sipoze bay prank lan vag, epi wonfle Widiana anba plimen. Men Kalezo se pa sa l te panse, li te plis panse a view a, a buzz fè plis pale anpil sou entènèt la. Ebyen, Widiana li menm, li aranje, li deja konnen, li abitye avèk Kalezo, li konn kisa Kalezo renmen, se ti ji sitwon, ebyen, li prepare yon ti ji sitwon pou Kalezo, li ba l bwè dlo dèyè l. Ok, se konsa bagay la kòmanse, nou wè prank lan kòmanse vire yon lòt faz. Kounya la, èske se konsa sinema ayisyen an ta sipoze ap fèt? Èske se talan moun sa yo kòmanse ba oswa kòmanse rabese? M panse yo ase jèn toujou pou talan yo ta gentan fini pou se jan de buzz sa yo pou y ap kreye. Nan yon kòmantè di m kisa w panse ou menm. Nou pral kite w avèk Kalezo li menm k ap eksplike plis kòman sa fè l mal e w ap kapab wè jwèt la gate antre moun sa yo, se pa yon bagay ki fasil. N ap kite w avèk Kalezo k ap pral eksplike w plis detay. Avan m kòmanse, m ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Jodi a m deside pale avèk nou konsènan de prank mwen menm a Widiana. Mwen prank nan chanje faz, mwen prank nan vire yon lòt jan. Men sèlman m konnen, m kwè Widiana ap gade videyo sa tou. Men sèlman m konnen mwen te avèti Widiana deja. Sa fè yon mwa edmi depi m te di Widiana m ap fè yon prank sou li. Widiana te dakò. M ap fè vit pou m ka fin pale avè nou paske menm ke nan tounaj m prale, menm ke m anreta, fò m pran tan pou m esplike nou kòman sa te ye. Lè m pale a Widiana m di, a Wid, m ap fè yon prank sou ou wi. Èske kèlkeswa jan prank nan ye a, w ap dakò? Li di m wi. M di l ap prank nan ap fòkè anpil wi. M di èske w ap dakò? Li di m wi l ap dakò, li di e. li pap, li pa kwè l ap pran nan prank nan tou, kèlkeswa jan m fè prank nan li pap fache, li pap dakò. M di, m avèti w anvan, men sèlman piga lè prank nan fin fèt pou di m e m pap ka poste non. Li di atis, m fin pale avè w e ou k vle pale, toujou la mwen menm m di w m asèpte, m ap dakò, pa gen, m pap fache. M tann yon mwa edmi pase. Pandan yon mwa edmi pase a, m deside fè prank nan kote m al mande l yon plimen an. M fè prank nan sou Widiana, li di m pa poste l, m di sonje dizon nou, ou te dakò. Ou te dakò pou m lage prank nan, ou te di m ou pa gen okenn pwoblèm, se atis ou ye, se yon aktris ou ye. Li te di m yon pakèt lòt bagay, li pap gen pwoblèm pou sa. Kounya la, m fè prank mwen, m lage prank mwen. Lage m lage prank mwen. Li fache, m di ok. E ou k te dakò, m te gentan avèti w, ou fache, sa e nan ou menm. Lè l wè anpil medya poste prank nan, moun yo ap pale de prank nan, li rele m. Li di ah ou gentan vin, ou gentan fin voye kaka, ebyen sa n ap fè, n ap fè anpe ti videyo pou moun yo ka panse s on bagay ki te planifye l te ye. M di, anben, pa gen pwoblèm, an nou fè sa. Nou fè de anpe ti videyo TikTok, nou pale, nou di kòb la fèt deja. Gen anpe moun ki sou men yo, sa k pa sou men yo. M ede l jere sa. M ede l jere sa, nou pale, gen moun ki ekri m di l se planifye l ye, gen moun ki pale avè m, gen moun ki di manti, jan bagay la fèt la, l pa ka planifye. Kounya la, Widiana menm, l al tire revanj, li fin mande m pou m ede l, pou nou fè ti videyo ansanm, pou nou di moun yo s on bagay planifye pou n te wè, moun ki t ap swiv Widiana yo ap wè Widiana lage foto mwen avè l, lage ti videyo mwen avè l n ap pale, nou menm arive, nou menm gen yon videyo nou menm arive bo ladan l menm. Paske li te di m konsa, a, moun yo ap pale, ap pale mal de li, fanmi l ap rele l, ap pale, fòk nou fè bagay la konsa kòmsi pou nou ka aranje bagay yo. Kounya la Widiana pa wè sa li fè li menm, l al fè yon prank sou mwen, ak tout li vin mande m kòmsi pou n aranje bagay yo, m ap aranje bagay yo avè l wi. L al fè yon prank sou mwen, li lave devan l, li poko, sa k tiye m nan, depi avanyè, m a yon chiklèt nan bouch mwen. Depi avanyè yon kè plen ap tiye m depi lè l fin fè sa. Si nou n ap verifye n ap wè m ap moulen bouch mwen, gade. Li poko menm, li poko, li fèk leve nan dòmi. Li pa menm fè twalèt li menm. Sa l fè, li lave devan l, li ban m bwè dlo a. Moun ki konnen, anpil moun konnen ki konsekans sa genyen. Lè yon fi lave devan l, li ba w bwè dlo a. Ou ka menm mouri menm paske m gen fanmi m ki t viktim nan bagay sa, yon fi te fè sa, misye menm arive mouri menm. Yon vant mòde an li t pran, misye aprè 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 yon semèn, misye mouri. Èske l lojik? Mwen menm, m te avèti w pou prank mwen, m te di w m ap fè yon prank ou te dakò, Kounya lè ou wè moun ap pale, w al lave devan w ou ban m bwè dlo a. Tout moun mete yo, mete nou nan plas mwen pou yon fi ta lave devan l pou l ba w bwè dlo a pou tout moun konnen l fè yon bagay kòmsi tout moun konnen l fè videyo l lage. Yè pandan m rive yon kote m al dan yon bagay, te gen plizyè ayisyen la, m al dan yon bagay nan yon biwo, yannit wè m, o, men nèg bòbòt la, men nèg dlo bòbòt la, y ap griyen dan sou mwen, y ap kòmsi ri, y ap pase m nan betiz, men nèg dlo bòbòt la, men nèg ki bwè dlo bouda Widiana. Mwen menm sa m ap di, m pa, sa m ap di, Pèsòn moun pa vin pran, pa vin fè pran pòz nou sansib pou Widiana. M di ou sèlman sa m ap di Widiana mache cha, pouse bourik ou toutotan w kapab. Men, sa p ap ret konsa. Sa p ap ret konsa. Mwen m sèmante sou vi m Widiana ap peye m sa l fè a. L ap peye m ni e l repeye m ni ankò. Paske e pa t dizon sa nou te gen ansanm. Paske mwen menm m te met, m te avèti w. M pa gen pwoblèm non, li te ka fè yon lòt prank sou mwen. Men prank lave dèyè l la, prank lave dèyè l la, sa, sa terib anpil, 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa, apa m ap bwè dlo, dlo bouda fi. M pap ba nou manti menm mennaj mwen kite m pou sa menm. Menm mennaj mwen li kite m pou sa. Li annit li di m an sa fini antre nou li annit bloke m. M pa gen pwoblèm a Widiana. M pa gen pwoblèm a Widiana. Toutotan m pa kòmsi toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè a m poko janm ap dòmi byen. M poko janm ap dòmi byen e m poko janm ap anpè toutotan m pa fè Widiana peye sa l fè m nan. Wè ou fè m bwè dlo bouda w? Ok pa gen pwoblèm Widiana, m pa gen pwoblèm avè w, m pa gen pwoblèm. M pa konnen ki sa w te bezwen fè, ki sa w te bezwen fè mwen m wè e chame w al dechame m la. M pa gen pwoblèm w al dechame m, w al met on vye on vye bagay nan bouch mwen ki kite on vye gou depi avan yè kè plen ap tiye m. Menm manje m pa ka manje. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm. Men, sèlman, piga m tande ni plenyen, ni, ni rele o sesi sela, tifi a, m te ka, m te ka jere sa yon lòt fason. Mwen menm m ap jere sa nan fason pa m. Nan fason pa m m ap jere sa. E Widiana konn kiyès mwen ye tou. Widiana konn kiyès mwen ye epa li pa epa moun kap palel de mwen li konn kiyès mwen ye li konn sam ka fè tou li konnen mwen mpa janm nan nan mpa janm nan derespektan a moun sim si nou sim te gentan diw yon bagay m te gentan diw ok map fè yon prank sou ou ou te dakò ou te asèpte men poukisa w fin asèpte pou kòmsi pou w pou pou moutre moun kòmsi e bagay ki bagay ou menm wal fè bagay wal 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 lave twalèt ou ou poko ou fèk leve nan dòmi wal lave wal fè twalèt devan w banm bwè dlo a. Eske sa nòmal? Eske sa nòmal? E tout moun, tout moun, tout moun wè yon bagay konsa, gen moun kòmsi moun nan fè sa pou yo. Sa ret antre moun nan, men sak tiyem nan, e paske tout moun ap ekrim, oh m bwè dlo bouda, m bwè fanm, sak gen la nèg, nèg, nèg dlo bòbòt la, hein? M pa gen pwoblèm avèw, ou wè m pa gen pwoblèm, m sèmante sou vim Widiana wap jwenn avèm. Wap jwenn avèm e wap peye sa trè chè. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou. Pouse bourik ou. Ou konn kiyès m ye deja, ou konnen mwen m son moun depi m fin di yon bagay, m kanpe dèyè l, pa gen pa gen moun ki ka ekri m pou k ka di m bay sa vag. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m bay sa vag, kite sa, jere sa yon lòt fason. Pa gen moun ki ka ekri m pou k ta di m an nou kite sa. Mwen menm, m ap fè Widiana peye sa l fè m nan. M ap fè l peye sa l fè m nan. Menm ke m ta pran prizon aprè sa, m te mèt fè dizan nan prizon, m p ap egrèt dizan nan prizon m nan, Widiana ap peye m sa l fè a. W ap peye m sa m fè a. E pa dlo devan w ou lave, ou pa lave devan w ou ban m bwè dlo devan w. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pa gen, pa gen danje Widiana. Mache bourik ou. Mache bourik ou. Ou mèt pwofite ti tan, ti tan w ap viv anpè a la. Men, m ap tankou, m ap, m ap yon pèsekisyon nan, nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn, moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm, ou pa menm di m anyen, e pandan jou tounaj, tout moun konnen lè tounaj, y ap bagay, tout moun konnen tounaj, tout moun toujou kòmsi, toujou, toujou, toujou fè manje nan lye n ap fè tounaj la, tout moun toujou fè manje. E pa jan, jan moun yo ap gade a, gen moun k ap pran sa mal. Nou tout, men kòman bagay la ye, nou planifye, nou fè yon kotizasyon, Kay moun tounaj la ap fèt la, swa moun nan manje moun nan fè a, nou fè l. Nou konnen le jou sa, jou sa e kay Nini nou fè tounaj. Ou menm a Nini planifye, m pa gen anyen a Nini. Ou menm a Nini ou pran tèt Nini, ou menm a Nini planifye. Nou fè manje, nou fè ji, nou lave dèyè, nou lave dèyè nou, nou ban m bwè dlo a. Nou ban m bwè dlo a. Tout moun, pa gen moun ki t ap nan plas mwen ki t ap gade sa konsa. Kèlkeswa moun ki nan plas mwen an pa t ap janm gade sa konsa pou yon fanm ta lave dèyè l bò bwè dlo a e pou lave pou pou annik rete w ap gade fanm nan nan je pou rete w ap gade sa konsa. Pa gen nèg ki t ap gade sa konsa. Mwen menm, ok, m pa m p ap pale tou, m p ap m p ap m p ap kontinye tou. M p ap ni di sa m ap fè pou sa m ap fè a Widiana, men sèlman, sèlman sa m konnen, tout moun, tout moun ki te gade videyo a, kote w ban m bwè dlo dèyè w la temwen. Tout moun nèt temwen, yo wè sa w fè a. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou, pwofite letan, sa yon jwa l ye pou ou, ou ban m bwè dlo dèyè w, moun ap ekri w, y ap di w byen fèt, ou byen fèt, sesi sela, pa gen pwoblèm. Men moun ki te ba w ide fè prank sa tou, moun nan e nan tou, e nan tou l al lage w, moun nan lage w nan tou, moun nan, moun nan e pyeje l pyeje w. Moun nan lage w nan tou, m mèt tou di w konsa moun nan e nan simityè l voye w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ok Widiana, m cool. Sa w fè a, w ap peye m ni, w ap peye m ni, w ap peye m sa w fè a. Sèlman, piga pèsòn al kritike m pi devan, al di m pa t dwe fè sa, m te ka jere sa yon lòt fason. Piga pèsòn al kritike m. Piga pèsòn moun al kritike m, al di m pa t dwe fè sa, sesi, sela, m pa t dwe fè sa. Mwen menm, Widiana ap peye m ni nan fason pa m, nan manyè pa m. Bourik, ou mèt pwofite ti tan, ti tan w ap viv an pè a la. Men, m ap tankou, m ap nan, m ap yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w, m p ap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pa t konn moun yo pa t konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm, ou pa menm di m anyen. Pandan jou tounaj, tout moun konnen lè tounaj, y ap bagay, tout moun konnen tounaj, tout moun toujou kòmsi, toujou, toujou, toujou fè manje nan lye n ap fè tounaj la, tout moun toujou fè manje. E pa jan, jan moun yo ap gade a, gen moun k ap pran sa mal. Nou tout, men kòman bagay la ye, nou planifye, nou fè yon kotizasyon, Kay moun tounaj la ap fèt la, swa moun nan manje moun nan fè a, nou fè l. Nou konnen le jou sa, jou sa e kay Nini nou fè tounaj, ou menm a Nini planifye, m pa gen anyen a Nini. Ou menm a Nini ou pran tèt Nini, ou menm a Nini planifye, nou fè manje, nou fè ji, nou lave dèyè, nou lave dèyè nou, nou banm bwè dlo a. Nou banm bwè dlo a. Tout moun, pa gen moun ki t ap nan plas mwen ki t ap gade sa konsa. Kèlkeswa moun ki nan plas mwen an pa t ap janm gade sa konsa pou yon fanm ta lave dèyè l ba w bwè dlo a e pou lave pou annik rete w ap gade fanm nan nan je pou rete w ap gade sa konsa. Pa gen nèg ki t ap gade sa konsa. Mwen menm, ok, m p ap pale tou, m p ap, m p ap kontinye tou. M p ap ni di sa m ap fè pou sa m ap fè a Widiana, men sèlman, sèlman sa m konnen, Tout moun, tout moun ki te gade videyo a, kote w banm bwè dlo dèyè w la temwen. Tout moun nèt temwen, yo wè sa w fè a. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou, pwofite letan, sa yon jwa l ye pou ou, ou banm bwè dlo dèyè w, moun ap ekri w, y ap di w byen fèt, ou byen fèt, sesi sela, pa gen pwoblèm. Men moun ki te ba w ide fè prank sa tou, moun nan e nan tou, e nan tou l al lage w, moun nan lage w nan tou, moun nan, moun nan e pyeje l pyeje w. Moun nan lage w nan tou, m mèt tou di w konsa moun nan e nan simityè l voye w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ok Widiana, m cool. Sa w fè a, w ap peye m ni, w ap peye m ni, w ap peye m sa w fè a. Sèlman, piga pèsòn al kritike m pi devan, al di m pa t dwe fè sa, m te ka jere sa yon lòt fason. Piga pèsòn al kritike m. Piga pèsòn moun al kritike m, al di m pa t dwe fè sa, sesi, sela, m pa t dwe fè sa. Mwen menm, Widiana ap peye m ni nan fason pa m, nan manyè pa m.